kondisyon m nan m p ap deplase. Ki kondisyon w vle, gason? M ap bay yon lòt moun nan plas la. Enben, gason, pou m aksepte kondisyon sa, fò moun nan se yon moun ki pwòch ou ye. Pa gen moun ki pwòch mwen apre frè m nan. Apre frè w lan? Anben, bay manman w an pa bon, e manman w pa bon, frè w, sè w, se yo ki pwòch ou. Ou pa gen sè? M gen sè wi, men m p ap ka bay li. Enben, gason, w ap ban m sè w lan. Ok, pa gen pwoblèm. Nenpòt fason, m pa gen dwa mouri. Pa gen pwoblèm, m ap bay sè m nan. Men, kisa pou m fè? Enben, gason, ou konn tout bagay yo deja. Kote mouchwa m te ba ou an? Li lakay mwen. Enben, lè w rive, pran mouchwa ou mete nan pòch ou bòzò bòzò, gason, wi, epi ale agoumle mesye. E sa w te bliye repete an, pa bliye l ankò. Ou pa ka raple m li? Monchè, m pa gen anyen pou m raple w. Ou deja fè bonè tèt m chavire deja. Tonnè fout tonnè gason, kisa m pral fout di w lan la ankò? Antouka mèsi anpil. Monchè gason, pa fout di m mèsi. Tonnè kraze m gason si w pa akonpli misyon mwen, lè w vin e de pye devan m ap fout pran w. Epi vye mouchwa sa m pa vle wè l la ankò non. Vye mouchwa sa w pa vle wè l la ankò? Ou menm a mouchwa sa k pi vye gason? Monchè gason fout deplase w devan lakay m tonnè fout. Bon moun pou manje w ap kouri dèyè. Monchè gason langèt manman w fout deplase w lanmèd. Bonswa madmwazèl. Ou ka akòde m kèlke minit? Kòman w ye? Anfòm wi. Bon, yon bèl timoun tankou w, ou oblije chita pou kont ou. Ou pa santi w te manke yon bagay? Non. Ou pa santi w byen pandan m bò kote w la? M te toujou byen lè m te bò kote w. Ou santi w pi byen kounye a? Ban m di w, sa fè lontan mwen alarechèch lanmou. Men, fason m ap gade w la, ou nan sans mwen. Se vre. Anpil. Inikman wè yon moun pou la premye fwa, ou pa rekonèt li, epi inikman gentan wè l, li nan sans ou. Ban m di w, depi Bondye voye yon moun pou ou sou chimen w, depi w fenk parèt, ou gentan wè se li menm ke Bondye kite pou ou. Anfèt, m pa bezwen rekonèt ou deja pou m wè w se moun pa m. Paske depi lè m ap vin nan wout la, kè m bat fò. Mwen wè tou dènyeman nou pa t pale a non. Kounye a, lè m t ale lakay mwen, epi m t al fè yon ti mache, m t al gade, m t al lakay misye. Byen epi m te wè misye. Kounye a m tèlman sezi, m panse, jan m t ap di w la, m panse e pati te pati oubyen te al travay kèk kote. Paske nou pa t janm gen kontwòl li. Pandan m al lakay li menm, m wè misye. M di, yo, m ap chache w anpil men m pa janm ka wè w. Kòman w lage m konsa menm? Kounye a misye tou ap pwofite di m, men ki rezon ki fè li pa t janm mache. Bagay sa yo, m vrèman sezi menm jan misye ap pale avè m nan. Sa misye di pa di w anyen menm? Bon, misye pale avè m wi men misye di konsa, akoz gon rimè k ap kouri kòmsi nan zòn nan, epi misye di konsa, nan jan de bagay sa yo li pa vle antre ladan yo, ou konprann? Jan de bagay sa yo, kòmsi li pa vle antre ladan yo. L ap fè pridan menm ki fè l pa vle mache a, nou pa janm ka wè misye. Tankou de ki nan bagay li pa vle antre nan. Tankou, misye di m konsa, misye di gen tankou ti jèn ki nan zòn nan, yo vin antre nan bagay malfektè kounye a. Tankou bay lougawou, bay nèg sal. Mwen depi mwen konsa m rele yo menm. Tankou depi se bay lougawou e bay nèg sal m rele yo. De bès wi. Wi. Men misye pa ladan non. Misye di konsa, Ti jèn ki nan katye yo, yo antre nan bagay sa. Fè moun mal. Epi misye di konsa, li pa vle antre nan jan de bagay sa yo. Li di li jis ap fè pridan, li ret lakay li, li bay tèt li yon limit. Kidonk pou si yon moun wè li konn ap chita avè nèg sa yo, li ka toujou, moun yo, moun yo ap toujou di misye ladan tou. Se youn nan rezon ki fè misye di konsa li pa vle antre nan jan de bagay sa yo ankò. Ki fè misye poze la a. Tankou èske misye esplike w tankou nèg ki nan baz sa yo? Bon, konnen, misye te pale avè m wi, men pa tout bagay kòmsi li di m, ou konprann? Ta sanble de bès ap mawon. Bon, kijan misye ap fè a, e mawon l ap mawon. Ki erè m fè la menm? Se pa menm bon. Ban m di w, sa m santi a, sa ka rive ou pa santi. Se nòmal pou di m fè erè. E m p ap kont ou. Ou ka di sa w vle. Gen yon sèl bagay m konnen. M gon lanmou nan kè m, 100 000 alè. Sa ka rive. Avan m rive pi lwen, ou ka di m kòman w rele? Chichi. Anchante, Chichi. Ban m di w, mwen nan zòn nan la, mwen gen yon kouzin. Si m mande w kèk enfo, w ap ka ban mwen silvouplè? Bebe, deja m renmen w anpil. Si ke sa w pral mande m nan, vrèman m renmen w. Si ke sa w pral mande m nan, si m okouran de li, m pa wè pou ki rezon m ap bay yon prensès tankou w manti. M pa gen dwa kache w. Ok. Mwen a la rechèch de moun, de mesye. Yonn rele Soko, yonn rele Sensky. Ou pa konn moun sa yo? Kòman l rele? Soko, Sensky. Sensky, Soko. Wi, m rekonèt Soko. Men, m pa okouran de Sensky. Ah bon? Ou ka fè m jwenn Soko? M pa ka fè w jwenn avèk Soko. Sa k pase bon rekonèt li? Ban m di w manman. M ap pale avè w de relasyon, de lanmou ke m gen nan kè m pou ou. Poukisa w pa fokis de sa? Ban m di w. Ban m di w, èske Soko a se mennaj ou? Non, Soko pa mennaj mwen. Epitou mwen pa gen mennaj. Pou m byen di w, mwen poko bezwen mennaj. E mwen k bezwen nan vi mwen. Kisa w vle m fè ak lanmou sa k nan kè m nan? Degaje w. Mwen menm mwen poko bezwen mennaj. Ban m di w, ou anvi konn plis bagay de Soko oubyen? An pasan, kisa w fè Soko menm? Ou konprann? M eseye kesyone misye toujou. Pou m konnen èske pa gen kèk bagay ki kache toujou oubyen kèk bagay misye fè. Misye di m li pa fè anyen, e jan l di m nan, e konsa menm. E rezon sa k fè li pa mache, e nou pa ka wè menm. Tankou sa m bezwen nan men w, èske misye tankou esplike w ki nèg, tankou nèg k ap fè aksyon nan zòn nan, tankou malfektè nan zòn nan, èske l esplike w nèg sa yo menm? En en, misye pa esplike m non. Li pa di m ki nèg. Li pa di ki nèg. Li pa di m ki nèg. Epi tou, misye konnen m, misye konn ki nèg m ye byen. Misye konnen m renmen pale. Ay mwen, sa k verite a li m ap bay. Men depi tankou nèg, li ka gon on alye m, epi ki nan bagay la, epi misye ka pè di m sa, pou m bay fè bri a nèg la. Paske mwen menm depi m konnen, fò m fè bri monchè. Fò m fè pa fè bri a nèg la monchè. Ou pa ka ti jèn menm pou w ap lage kò nan jan de bagay sa yo menm. Mesye. E si tankou yon jou ou ta vin konnen nan bagay sa yo mwen k ladan? Ou k ladan? Ah monchè, si w ladan menm, m ap, ou konnen mwen konsèy mwen pou tout moun. E an menm tan tou, m ap pale avè w, si w ka konprann mwen, konprann mwen. Pase mwen, m p ap janm bay yon moun yon vye konsèy. But ou ka toujou pa pran konsèy la, men se yon bon konsèy m ap ba ou frè. M pa konseye w al nan bagay sa tou menm. Pase e vini w ap vini men, gen de bagay ou ka pa panse avè yo. Kidonk, ou ka wè bagay sa yo pa nan may ou menm. E sa pou w ap panse se avè, kòmsi avni w menm, kòman w pral gen kòb ou menm. E sa pou w ap panse wi frè m. Tankou, e pa tankou ladan ladan egzèk non, konsènan de bès sa misye ap fè tankou wè misye ap mawon an, tankou e nou 3 ki te tankou 3 bon zanmi, mwen m te bès avè Sensky, kounya Sensky a gen yon frè l, men frè a tankou yon frè ki gen mwayen, tankou li menm ki gen plis kòb nan zòn nan, epi Sensky te arive kote e al lakay misye, epi l al mande misye prete yon ti kòb. Men ou konn, misye gen kòb la, li pa jere Sensky, epi Sensky te vin rive kote m anlè a, misye di m konsa, li gen yon ti pwoblèm, men frè a pa ka ede, frè a pa deside ede l. Misye vin bay lechwa menn. Misye sonje ede frè. Misye di m èske m pa konn tankou kote ougan nan bagay nan zòn nan ye. Misye k ap di w sa menm? Wi. Kounya, mwen, m wè nèg lari a m ye m konnen. Mennen nèg a kote yon dyab. Lè misye rive menm. Kòmsi poko. Kòmsi w al avè misye kote yon dyab oubyen? Wi. Èske w wè dyab la ou menm? Ou pa ka wè dyab la men w ap tande vwa dyab la. Sa vle di pou m ap pale, m ap tande yon bagay k ap pale. Epi nou di dyab li rele mesye. Mwen gen yon kouzen m yo rele Delès. M te gen kèk tan, m te nan zòn nan, apresa m te vin desann anba lavil. Moute m vin moute, m rankontre avè l. Li fè m konnen ke Debès, li fè m konnen ke Sensky a tout Soko nan pwoblèm avè l, yo menm pwomèt li pou yo tiye l. Sa vle di si m ta moute, m wè l mouri, se de moun sa yo m ap annafè avè l, se Soko, Sensky. Sa vle di, lè w bezwen Soko, w vle di m pou w ka pale avèk Soko pou di l kite sa oubyen w anvi fè yon revanj? Oubyen, talè, èske Debès la mouri deja? Non. Men li fè m konnen sa. Men ou bezwen Soko avèk Sensky pou fè kisa? M bezwen yo pou m pale avè yo. Ou bezwen avèti yo oubyen? M p ap avèti yo anyen, jis ou ka fè m wè yo, fè m wè yo. M di w sa deja, mwen rekonèt Soko sèlman. Men. Ou p ap ka fè m wè avè yo. Li difisil. Pou m ta fè w rekonèt Soko sa, fò w ta deside remèt mwen kè w kounya. Paske. M pa ka viv san kè w ankò. Sa fè lontan mwen a la rechèch yon fi. M pa ka di yon fi non, yon prensès. Si m byen konprann, se kè m pou m ta deside remèt ou epi pou fè m jwenn avè Soko? M jwenn di la. E si m peye w? Poukisa w fokis de peye a? Ban m di w, lanmou an pi enpòtan ke lajan. Ban m di w, ou gentan di m sa w bezwen, pa vre? Mwen menm mwen gentan di w mwen pa gen mennaj e m pa bezwen mennaj pou kounya. Ban m di w. Sèke se yon bagay k ap difisil. Tande, kòm mwen rekonèt Soko, ou asèpte pou m mouri kounya pou lanmou sa m gen nan kè m nan pou ou a, olye ou pa rekonèt moun ki Soko a ditou avèk Sensky? Menm si ou pa moutre m Soko. Ou pral di m yon lòt moun ap moutre w li kanmenm? M ap fè rechèch la plis. Èske w enterese? M ap peye w. Kisa w pral ban mwen menm? Kwè lajan m ap mande w la, w ap genyen l pou w ban mwen. Ou pa janm konnen. W ap ban m 10 000 dola m fè sa pou ou. Pa gen pwoblèm. Oh! Mande w twò piti. 20 000. Ou te mèt mande m 50 000, pa gen pwoblèm paske se bezwen m bezwen. E si m ta di w m pa bezwen lajan, se syèl la ak tè a m bezwen? Sa w pral fè? Men ou konnen m pa posede syèl la ak tè a, ou pa t ka janm di m se syèl la ak tè a ou bezwen. Si w vle ede m. Se jis pou m ka demontre w ke se tèt ou ou genyen. Prefere w fè m kado tèt ou olye. Sa vle di se tèt mwen bezwen menm pou ede m jwenn Soko? Ou pa deside pran kòb la? Ok, 20 000 dola. Kijan w fè pou ban mwen? Oh, dyab sa si w vle ka vin sou ou wi. Oh, ka pull up sou an bèt wi. Bon ti monchè. Bon, verite m ap pale w la. Nya, m fin bay lechwa lè m mennen misye. Nya dèske nèg la pa, li pa deside bay kòb la. Misye deside manje nèg la. Sa fè m mal wi, men kòm m te gentan pran desizyon an, m pran nèt, donk m pa ka fè bak ankò. Enben, ou ka nan cho wi. Non, chè. Pa bliye. Ou konnen kòmsi bagay sa yo, m pa di yo pa egziste non men. Men tankou pou mwen menm wi, bagay sa yo egare. Paske ou ka se ou menm k al avè nèg la, ou menm ki inosan, ou pa day fè anyen. Epi se ou i manje wi menn. Kòmsi si nèg la di konsa e avè moun li te vini an, se li l ap bay pou pase epi ka gen kòb la. Ou nan cho kounya? M pa kwè. Misye alèz avè m anpil. M pa kwè misye t ap ban mwen. Epi tou m ap di sa, si w wè frè nèg la vle, nèg la bay. Li kwè mwen k zanmi nèg la, li pa ta bay mwen. Donk, epi tou m pa kwè, epi tou dyab la ap manje frè a de tout fason. De tout fason, mwen m ta swete kòmsi nan jan de bagay sa yo menn nou pa patisipe ladan yo kanmenm. Paske bagay sa yo menn, bagay sa yo pa piti non papa. M gen pou m lave men m nan dosye a, men a. Fò fè sa, fò fè sa menn. Paske sa ap ede wi nèg. Men lè m ap lave men m nan dosye a pa yon rezon ap fè m lave. M sipoze pa fin trase egzanp epi tankou m bay dosye sa pa. Tankou jan w di egzanp w ap trase a. Kòmsi, kòman? M pa bezwen konn non mouche, sèlman m di m ap fin trase egzanp lan. Depi m fin trase epi m konvèti. Tankou, ban m di w menn, imajine w, ou konnen se alye nou ye menn. Tankou, m te ka di menn, pwòp vi pa m, m pataje l ansanm avè w menn. Kounye a, ou imajine w si m te gen yon bagay m ap kache w. Tandiske se ou k kolòn mwen menn, avè Debès. Kounye a la, ou gen yon bagay w ap kache menn, yon bagay ou pral fè. Pèsonèl, m pa ka, m pa ka esplike w sa. Bon, m ka konprann li pèsonèl. Jiskaprezan, m pa fòse w di m li non. Men, gen de bagay yon moun konn ay fè, konn mande yon konsèy, e konsèy moun nan konn ba li a, konsa tou, li ka gon pa verite, konsa tou, li ka pa verite. Alò, se de chwa li ye. Wi ou non. M ka pa pran l. M p ap kapab. Lè m fin fè bagay la, m kwè nan zòn nan, w ap tande oubyen sa ka rive. Wi ou fin tande sa ka fè w mal. M swete sa ap fè w mal anpil. Kèt, e bagay sa m pa tande a menm. L ap fè m mal. Ki jan de bagay menm? Kòmsi si w di m sa, m pral lage w, m pral lage w nan tou, oubyen m pral rele yon lòt moun m di sa? Non, m pa di sa non, men. Ah bon, pa fè m konfyans monchè. Si m di w sa, m ka met vi m an je la. Ah monchè, met vi w an je. Kiyès? Ou konnen yon tripotay m ye menn. Ou konnen m renmen pale anpil menn. M pa di sa non. Ah monchè, men di m bagay la monchè. Bon, m pa kapab di w non men bon. M pa reponn. Ou gentan ale menm? Non, m pa reponn. W ap ban m kontak ou, epi. W ap depoze l pou mwen? Ya. Men e si m ta pran kòb sa? M ta gentan pa montre w soko a, sa k ap pase? Kòman w ta gentan pa montre m soko a? Sa k ap pase? De tout fason, ann kite sa, ban m ba w kontak la. Pa gen pwoblèm. 99. Bye bye. Se ou. Sa blakè kay la ap rakonte m? Sa ap di m sonje bagay yo. E m gon mò m poko menm fè. E lè m fin tchwe 2 bès wi, si m ap lave men m nan dosye a m ap lave men m. Misye ap pran pawòl nan bouch mwen wi. Antouka m bat vant mwen wi. Lè m fin tchwe 2 bès, m ka lave men m. Humm. Gade tenten mesye. Aah. Bebes. Sa misye di m nan, pa verite apa. Pa verite. Misye panse kòmsi jan m t ap pale avè l la, li panse se m te serye. Poutan e mo m t ap chache nan bouch li. Pou m te wè èske sa Bebes di m nan èske se verite. La misye yon jenn ti malfektè misye ye la mesye. Adje! M bay pa zanmi misye apa. Mwen menm. M bay pa nan sèk li apa. Sa ye! Antouka papa. Fò mwen jwenn Bebes ankò. Pou mwen. Kòman sa ye pou m ka jwenn plis bagay toujou. Fò m fè sa. Koupe. Kèt mesye, gad yon gwo erè m fè. M ap pale a jenòm nan, mwen ba l non m, epi mwen bliye mande l non l. Gon bagay ki fè m flou nan istwa. M ap pale avè l, lè m di Sensky avè Soko, li etone e nonplis li site non Sensky a plizyè fwa. M ap chonje Debès te di m moun nan li annafè avè l la. Epitou, Ou wè nèg ki rele Sensky a? Mèt wè l nan zòn nan, w ap wè. Depi w rive sou li, depi w gade l sèlman gade l la l pou wè. W ap wè l chòv, mesye Kisinski a. Pa ni pou m mouri non. Men ti patnè a ankò ap pale avè m, mwen wè chòv la, m bliye mande l non an. Sa m ta sipoze fè la? Antouka kòm m gen nimewo l, m ap swiv li pou m wè toujou. Epi ka se Senski, paske m gon presantiman ki di m se li menm. M ap pale avè l, li etone. Antouka, m ap swiv li pou m wè toujou. Yo. An ou poko lage w toujou menm? Mwen poko lage non. Yeah. Se twò moun sòti la menm, mwen te tap gen kòb menm. Fò m peye machin. Kounya pwoblèm kòb machin ou gen la? Kòb machin. Sa w di m la? Ah. M panse ou te ale lontan wi. Ya lage demen. Demen? Ou serye? Demen ka lage. Fè atansyon, pandan w ap di demen ou prale a bay sa yo, fè atansyon. Ok. Ta sipoze fè sa se, jan w t ap eksplike m nan, si nèg yo bay men, si nèg yo vin kontre avè w, bay sa yo ka, yo ka bay ou men. Epi fò met gason sou ou tou papa. Konnen, m ap jere sa. Mwen ap mete kò w tankou yon nèg ki moun kò l mòzò men fò pa konsa papa. Gade yon nèg mesye men. Yo! Oh, yo! Woy! Men zen! Men Black Kè Kal touye Debès. Poutan, Debès se bon jan zanmi Black Kè Kal. Chichi fè yon grav erè. Yon jèn gason rive kote l, nan pale jèn gason an mande kòman l rele, li bay jèn gason an non l. E poutan li menm, li pa mande jèn gason an kòman l rele. Se yon erè ki vrèman grav. Epi nan tèt Chichi, li gen yon presantiman ki di l ke moun l ap chache a, se avè l menm li rankontre jodi a. Men erè a gentan fèt nèt. Jèn gason ap koze avè l, li pa asèpte. Li chwazi peye jèn gason an pito pou l ka ede l chèche Soko. Èske Sensky ap moutre l Soko? Oubyen èske lajan sa p ap kole nan gòj Sensky? Paske Chichi vrèman pa nan rans devan fanmi l. Sensky ankò arive livre Sterline jis pou l pa mouri. Èske Sensky pral genyen batay sa pou l bay Sterline vre? Zanmi m, abòne, like, kòmante, pataje. Se yon trè bèl istwa. Frè m kriminèl.